Alèt! Gwo kout bal, machin ap boule nan Guadalajara jodi a. Wi, youn nan vil ki pral resevwa Koup di Mond 2026 la anba gwo tansyon. Ou sou Anbyans Pam TV e nou la pou n ba w tout detay sou gwo dosye sa. Avan nou kòmanse, si w sou Facebook, lage yon like, pataje videyo a. Si se sou YouTube ou ye, peze ti bouton abòne a epi aktive klòch la pou w pa janm rate anyen. Ann plonje! Wi zanmi m yo, sa k ap pase Guadalajara a depase foutbòl. Se yon kriz sekirite total ki eklate la, e sa limen yon gwo siy alam wouj. Kesyon an se, èske vil sa a vrèman prè pou l akeyi pi gwo konpetisyon foutbòl ki gen nan mond lan? Ann fouye ansanm pou nou wè klè nan sa. Bon, pou nou konprann, fòk nou tounen nan sous pwoblèm lan. Tout bagay sa yo kòmanse apre yon gwo operasyon lame meksiken an te fè. Yo t al dèyè yon gwo gwo chèf katèl. Ebyen, operasyon sa a pa t pase san konsekans. Okontrè, se li menm ki te mete dife nan poud la. Men non nèg lan, men mesye Rubén Oseguera Cervantes, men tout moun konnen l sou non El Mencho. Se pa nenpòt ki moun non. Se chèf youn nan katèl ki pi danjere nan zòn nan. Lè lame finalman touye l, ebyen tout manm katèl yo deside tire revanch. E yo pa t fè l dous, yo paralize tout vil la nèt. Gade kijan bagay yo te pase vit. Premyè etap, chèf katèl la tonbe. Tousuit apre, dezyèm etap, vyolans pete toupatou. Epi twazyèm etap, konsekans dirèk la, menm foutbòl la oblije kanpe. Figi yon match ki te sipoze jwe nan stad ki pral resevwa mondyal la, yo oblije anile l. Sa ba w yon lide sou gravite sitiyasyon an. E lè m di w vil la te paralize, se pa blag non. Imajine sèn nan avè m. Tout wout yo bloke. Machin ap pran dife nan mitan lari. Lekòl oblije fèmen pòt yo pou sekirite timoun yo. E menm transpò piblik yo sispann travay. Se te yon veritab sèn de gè. Pèsonn pa t ka soti, pèsonn pa t ka antre. Lapè te pran kontwòl vil la. Oke, kounye a, ann konekte pwen yo. Tout dezòd sa a ki sanble yon pwoblèm lokal gen yon gwo eko sou sèn entènasyonal la. Poukisa? Paske Guadalajara se pa nenpòt ki vil, se youn nan vil ofisyèl yo chwazi pou òganize match Koup dimond 2026 la. Sa mete yon presyon monimantal sou FIFA ak komite òganizasyon an. E men prèv ki pi klè a, match sa yo te oblije anile a, se pa t sou nenpòt ti teren katye non, se te nan Estadio Akron, menm stad ki sou lis ofisyèl pou mondyal la. Se te yon match chanpyona fanm yo ki te dwe fèt la, men ensekirite a te tèlman grav, yo te oblije ranvwaye l. Sa se yon sinyal alam ki sone fò anpil. E pou w ka konprann pi byen toujou enpòtans stad sa a, gade chif sa a ki sou ekran an, 4. Wi, 4 match ofisyèl Koup dimond la ki pwograme pou fèt anndan Estadio Akron. Sa vle di, sekirite kote a se yon bagay ki pa ka negosye. Kesyon an se, si w pa ka garanti sekirite pou yon match lokal, kijan w pral fè pou garanti l pou 4 match mondyal? Bon, pandan Guadalajara ap bouyi la, fòk nou sonje mondyal la se yon operasyon ki gwo anpil. Preparasyon yo ap fèt toupatou nan Etazini, Kanada ak Meksik. Ann fè yon ti kanpe sou sa pou nou wè kote lòt ekip yo pral ye. Ou konnen, chak seleksyon chwazi yon vil kòm kan baz yo. Se la yo pral dòmi, antrene, epi konsantre yo pandan tout konpetisyon an. E gade lis sa a pou w wè kijan operasyon an laj. Gade tout vil sa yo ki gentan konfime. Lafrans pral Boston, Ajantin, Angletè ak Peyiba, yo tout pral Kansas City. Brezil pral New Jersey, se yon lojistik ki kolosal. Men kounye a la, ann tounen je nou sou Meksik e sitou sou Guadalajara. E se la dosye a vin pi konplike toujou. Paske pami tout vil yo, gen de gwo peyi foutbòl ki te deja poze chwa yo sou, wi, sou Guadalajara. Kore di Sid ak Kolonbi. Imajine tèt chaje pou federasyon de peyi sa yo kounye a la. Yo chita, y ap gade nouvèl, y ap wè vil kote ekip pa yo a sipoze baze a ki anba dife. Sa se yon gwo, gwo pwoblèm. Kidonk, apre tout sa nou sot wè la a, nou rive nan kè pwoblèm nan. Kriz sa a kite yon gwo nyaj ensètitid ki ap plane sou Mondyal 2026 la. E li kite yon kesyon, yon sèl gwo kesyon ki pandye. Epi fòk nou di, dosye a poko menm fèmen. Gen anpil lòt seleksyon nasyonal ki poko anonse ofisyèlman ki kote yo pral rete. Sa k ap pase Guadalajara a, ou pa panse sa ka fè yo reflechi de fwa avan yo chwazi yon vil nan Meksik? Èske y ap pè? Se yon bagay n ap oblije swiv trè, trè prè. Men kesyon final, èske sekirite ap ka garanti pou tout jwè yo, tout delegasyon yo ak tout fanatik yo pandan Mondyal la? Sitou nan yon vil tankou Guadalajara, ki gen yon istwa konplike konsa. Se pi gwo defi pou Meksik ak pou FIFA nan moman an. N ap kontinye swiv dosye sa a pou ou san grate tèt. Mèsi anpil paske w te pase tan sa avèk nou sou Anbyans Pam TV. Pa bliye like paj Facebook la, abòne ak chanèl YouTube la, epi swiv nou sou tout lòt rezo yo pou toujou rete konekte. N ap kwaze nan pwochen analiz. Kenbe la! Wi se nou. Anbyans Pam TV, nou la pou pèp la. Anbyans Pam TV, nou la pou pèp la. Anbyans Pam TV, se referans lan. Tout Ayiti ap gade rezo pèp la. Espò se fòs, se pasyon kominote a. Sou YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, nou la, nou.